Depli, dlo a moute a yon elevasyon de 2 mèt 50. Nou la ansanm avè m? Ò, lajè kanal lan, li mezire 2 mèt de lajè, etid ki te fèt la a 2 mèt. Men lè w retire anwobaj nan 2 ekstremite kanal lan, li vin redwi a mèt 60. Kisa sa vle di? Lajè k ap pran dlo a se 1 mèt 60 li ye de laj. Sa vle di pa gen lajè ki pou resevwa dlo a. Mwen menm antanke enjenyè ki plase tèt li sou 2 zepòl li, nou vin ak solisyon. Kounye a nou bezwen konn solisyon an? Ebyen men solisyon an, men kisa l ye. Nou ouvè egzakteman tèt amon nan. Lè m pale de amon, sous kote dlo a ap sòti an. Paske l ap gen yon pi gwo debi, l ap gen yon pi gwo presyon. Ò debi sa yo dèfwa, yo konn debi ki move, yo an dezòd. E pa fasil pou fè kalkil nan yo. Ebyen men kisa nou di nou fè, nou laji l. Se sa m ap fè la. Mwen laji 2 mèt agoch, mwen laji 2 mèt adwat, plis 2 mèt anndan, sa se lajè yon kanal ki pral premye resevwa dlo a. Se tankou m te kapab di w ap antre nan yon kay. Fò w gen yon sal datant. Ebyen mwen m rele sa kòm sal datant k ap resevwa premye kouch dlo a. Èske n konprann sa m di la? Kon m fin resevwa premye kouch dlo m nan, avan ke m sikile l, mwen vin ansanm avèk lòt kalkil toujou. Paske te gen nan travay sa yo ke manke ame. Mwen vin ame yo. Epi m fè poto yo resoti a 10 santimèt. Lè m fè y resoti a 10 santimèt, dlo ki ap vini a fòt presyon an, m gen 10 santimèt agoch, nou wè mak wouj yo, m gen 10 santimèt adwat, kounye a m vin gen 20 santimèt, dlo a ap fwape a 20 santimèt, l ap vin kòmanse ap pèdi kous. L ap vin kòmanse ap pèdi presyon. Sa vle di sa m ap fè a m konnen l. M se pwofesè irigasyon plis de 6 an. M ap ansènye irigasyon, sa m ap fè a m konnen l. E m se yon topograf. Nou la ansanm avè m. Sa vle di mwen mande popilasyon an, nou mèt fè mwen konfyans, ansanm avèk 2 enjenyè ki avè m yo, paske m poko wè lòt mesye yo, ke semèn k ap vini an, nan pral kòmanse fyè de tèt kanal la. Nou pa la pou n ba pèsonn repons, men nou la pou nou kopere, pou n travay ansanm, an ekip pou n mete peyi a deyò. Paske soti n soti la, mwen gon ekip katografik e topografik nou voye Kapoti pou y al fè yon etid. Aprè etid la, m ap konnen sa k soti ladan. Mwen menm enjenyè Claude, m pral ekri pwojè pou m kapab konekte menm dlo sa ankò pou nou kapab konstwi yon pelig nimewo 2 nan Nòdès. E menm dlo sa, menm sa Jovenel te gen kòm pwojè a, si yo vle, n ap fini l paske nou fè idwolik, nou fè idwoloji, nou konn sa n ap fè a. E nan jou k ap vini yo la, nou pral jwenn anpil enjenyè sou teren an k ap soti nan toule 10 depatman peyi a. Gen nan yo nou prepare deja k al fè mastè. Yo tout y ap vini la pou yo vin ba l sipò yo paske m te envesti nan edikasyon yo. E nou kòmanse wè repons yo. Nou pa gen pwoblèm. Poze m kesyon. Ok, alò, enjenyè, pou fasilite entènòt yo plis konprann de eksplikasyon w t ap bay la la, tèt kanal la, li se pòt dantre a, epi kote w ap travay la aktyèlman se sal datant lan, epi rès kò a, se ladan dlo a li menm l ap gen pou l ale. Ya, pou nou, pou popilasyon an plis konprann, nou konnen m pa te la okòmansman, men fay yo gentan fèt. Men sa pa vle di ke yo enposib. Pa gen anyen ki enposib. Paske nou gen sa, enjenyè a gen sa, enjenyè a gen sa, nou tout ap reflechi ansanm. Men piske n ap reflechi dan lekip, se pa sèl mwen kòm enjenyè. M gen enjenyè la, m gen enjenyè la avè m. Ebyen, n ap rezoud li. E m deja montre w kòman m ap kòmanse rezoud li. Tèt kanal w ap pale m de li an, se kote dlo a ap sòti a egzakteman tankou m te ka di kote l pran nesans lan. Se vre ke l pran nesans la. Men m ap di èske se yon movèz kalkil de presedant yo ki pèmèt ke yo pa t fè yon kote pou dlo a te fon poze avan. Mwen menm se sa m vin fè. Otomatikman dlo a poze, se tankou se yon moun ki fou. L anvi tiye, l anvi rache. Dlo se matyè ki pi lou nan mond lan. Ebyen kounye a si w pa tanpere l pou w ba l yon piki, dega ka fèt. Ebyen mwen menm se piki a m bay la. Popilasyon an, fè nou konfyans n ap avanse. Se solisyon n vin rezoud. Alò nan konbyen jou travay sa yo menm yo kapab fèt piske nou konnen gentan gen yon pakèt tan ki pase deja? E mwen fè tèt mwen konfyans paske m fenk rive e yo ban m anpil chaj pou kanal lan. M ap pran chaj yo paske m konnen kiyès mwen ye. Mwen ban nou semèn nan depi komite a, m konnen Wideline an pral tande m, Pastè a pral tande m, doktè a pral tande m, e yo sot fè m ba yo yon devi apwoksimatif pou ke m rezoud sa rapid vit. Depi yo ban m tout sa yo m mande a, gade, wè semèn lendi an, a vandredi, m ap fini sa. Kisa w mande? W ap fini kisa? Tèt kanal la? Wi, m ap fini l. Sa m di ki rele rezèvwa a. Men se tankou se yon kaptaj li ye. Èske n ansanm avè m? Se tankou se yon kaptaj ki premye kenbe dlo a. Paske gen moun ki pral gen tandans dòmi, benyen la. Men si y ap benyen, dlo sa vini avèk tout britalite l, avèk tout fòt presyon l. M pa trete l la, l ap touye yo. Se sa m vin fè, mesye. Se sa m vin fè, se sa m vin rezoud. Si nou vle nou mèt chache tout pwoblèm ki gen nan kanal la, m ap ban nou solisyon tout la. Men ekip la. Kote nou menm, men enjenyè k avè m. Nou pa anpil, n ap rezoud yo. Poze m kesyon. Mizapa de kote ou detekte pwoblèm sa la, ou pa wè gen lòt kote nan kanal la la ki gen ti pwoblèm? Trè byen. N ap rezoud pwoblèm nimewo 1 yo. Egzanp, ale de 200 mèt de kote m ye a, n ap wè m ap rezoud yon dalo. Pandan m ap rezoud dalo a, frè m, li gon chit dlo k ap soti anba, k ap moute. Men pandan l ap moute a, mwen m ap trete l. M ap trete l! M ap trete l! M ap trete l! Nou mèt al gade, n ap trete l, nou konn sa n ap fè a. Alò nou di ke nou mande komite a materyèl, ki materyèl nou mande pou. Oh bravo! N ap bezwen tout tip de materyo. N ap bezwen materyo, n ap bezwen materyèl. Pa egzanp, si m ap vin ansanm avè l la, m ap bezwen 6 pous. M ap bezwen 5 uityèm. M ap bezwen tout dyamèt yo. Ou konprann? M ap bezwen tout dyamèt yo pou ke m fè travay la jan m vle l lan. E m gen yon ekip fòmand ki solid. Yo ka travay. Men fò ke yo gen yon antèt pou yo travay. M pran sa kòm garanti. Se pa gwosè. Se pa fizik. Se nou tout k pral mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. Mwen gentan genyen 2, jodi a ban m twazyèm jou la. Nan twazyèm jou a, nou mèt fè yon ti kalkil, yon ti vire, oubyen yon ti resansman. N ap gentan tande sa k fèt nan 3 jou a. E nou fenk kòmanse ba l sèvis pou peyi a. Mwen menm m pa prale Chili. E m pa dakò enjenyè al Chili. Enjenyè se nòm a pral Chili. Ou konn kisa? Sa nou gen nan tèt nou, n ap ba l popilasyon an sèvis. Se pou rezon sa m ap tou di sa an pasan. Mwen se yon dwayen a linivèsite ki rele RATH, Référence Académie des Techniciens en Génie Civil. Kisa nou fè? Nou prepare jèn fanm ak jèn gason pou yo kapab byen konnen sa ki rele konstriksyon. N ap prepare moun sa yo an 5 semès. Nou pa pran kòb nan men yo non, se don nou vin fè. Sa k fè m pa pral Chili. Paske m pa vle lòt yo al Chili. M pa ki Dominiken ap vin fè rizib la, bon m pa p lonmen non yo. Ou wè m ban sa kòm garanti. Ou wè nou menm jounalis yo, nou nan menm sitiyasyon avè m. Nou se pitit sòèt menm jan avè m. Depi tout egzijans mwen fè, yo ban m yo. M di ke nan 1 an, ou wè sa ki rele patat, tomat, paske sa yo fèt chak 3 mwa. Gade, se pou mache nasyonal la bouke avè l. I gen yon bagay ke nou pa janm pale de li. Alò m padone nou. Sa se pa yon sistèm dirigasyon. Sa se tankou m te kapab di yon kondwit k al chèche yon bagay. Oubyen m di m gen 100 goud Pòtoprens, men m grangou, m al chèche 100 goud an. Sa m te ka di s on chemen. Sistèm irigasyon an pral kòmanse lè nou rive nan aval la. Men lè n pale de aval lan, se egzakteman kote n pral kòmanse afè disparisyon oubyen epapiyaj dlo. Pou nou ka dispatchin dlo an, pou nou kòmanse sistèm dirigasyon an. Sa vle di e pa nenpòt enjenyè k ka la tou. Paske m se yon pwofesè ke m ap di sa yo. Kisa m di? Pozon ke nou rive nan yon pasrèl pi wo. Kote ki gen jaden. Kounye a fò ke nou kapab kreye yon kondwit ki pwòp pou chan sa. Èske n tande sa m di la? Sa vle di fò ke nou menm antanke teknisyen, nou toujou akonpanye popilasyon an pou travay m ap fè a pa an ven, pou yo ban m manje, pou m manje, pou m pa al Chili, pou m pa anvi ale la. Èske n konprann sa m di a? Ou bay garanti, ou bay garanti travay ke ou kòmanse fè la a ap pote fwi pou popilasyon an? E semèn lendi w ap wè sa. Semèn lendi. M pwomèt nou. Alò nou pral kite w travay, enjenyè, piske nou konnen li bonè, fòk nou travay. E raple nou non w epi si se yon asosyasyon. Non pa m se Claude Louis. Telefòn mwen se 35 17 45 43. M gon sèl nimewo. Men m pa dakò moun konn non m pou travay lan. M pa dakò yo konnen non, men m se Claude Louis. Dakò, mèsi.